Èske m ap rete la wi? Ou tande bagay la wi? Èske ou pral enskri la wi? Sa w ap fè monchè? Ann antre kanmenm. Kèt mesye, depi maten sa la, mwen pa vin enskri, m bay fo piblisite. Kèt mesye, kèt, ou kwè piblisite ap mal fèt oubyen? Kilè li la? Li gentan 9 è 45 wi. Midi la ou menm sipoze fèt. Mwen m pap vin ret la non mwen. Ah, m vin tou, e bon bagay tou wi. Se gen metye di mwen, m tande ap pa. Ann ale monchè, gade, epi pa fè m wont la non. Ou pa di, talè, oh, bon bagay m vin fè. M pa konn ki metye non frè m. Mwen m pa vin fè bagay di pou moun non. Jwenn bagay. Wi. Antre non. Ok. Ale dirèk. Ah, ou konnen, ba. E nou menm pase la, se ke nou bezwen enfòmasyon pou nou vin enskri. Ah, nou vin enskri la, nou vin enskri. Èske nou konn non lekòl la deja? Èske nou konn tout sa ki genyen nan lekòl la kòm pwofesè? Ki minis kalè nou bay sòti a? Èske nou konn tout sa ki genyen? Mesye, nou vin enskri, nou vin enskri, nou vin enskri, nou vin enskri. Pou ki kawelaj, ekono, plonbri, kiyès? Kawelaj, kawalaj, kawalaj. Misye pral kraze peyi a. Wi. Kafilaj wi frè m. Non! Wap pran pòz wap korije moun epi ou pa menm konn anyen. Yo di w ka. Men se li pa soti nan andeyò menm. Hey, hey, talè. Woy, tande, tande, banm, tande misye. Nèg la son wi. Ey, ou konn kiyès ki rele Alex Touparé a? Mwen, kote menm Touparé mwen menm. M di m vin enskri pou m bagay menm, ou poko.